Talè, ki tenten sa? M pa konprann. M pran telefòn nan men w, m vin kote w, fò m pale ansanm avè w. M vin, ou fè kòmsi w pa wè m. Oh, non. Mwen m bliye si w te sou tè a, wi. M bliye si m te sou tè a? Tonnè boule m. Mwen m panse w pa la ankò. M pa vin la pou zen. Wi, poukisa w vin la? Paske m bezwen w ki fè m vin la. Bezwen m? M vle w chita pou nou ka pale. Ah bon? Aprè w a pale nan telefòn nan. Ban m telefòn nan avanse a. Ah bon? Sa m pral di w lan pi enteresan. E telefòn nan nan men m deja paske m granmoun. M granmoun la telefòn nan nan men m. Si m vle ba w li. Bon jan w wè la, nan moman la m pa gen madanm. M lib. Fanm pa ban m okenn pwoblèm. Yeah. Pa gen madanm non. M lib. Ok. Ou fin pale paske m wè se tout bout ap tout la pa vre? Ou genlè panse nan baz ou ye la. Ou te gentan konnen m nan baz? Sa ka rive. Oh oh! Bon m di w. M ap tande w wi. M vin la, se pou m ka konnen sa k nan panse w. Èske w pa vle chanje? Si w chanje, mwen m avè w, n ap gen yon bèl vi. Ou pa panse sa? Gade kijan m ap pèsiste. Se paske m renmen w ki fè m fè tout sa yo. Ay fout! Ou renmen m? Epi avan yè m ap pale avè w, ou gentan mete m sou pik mwen, ou vire do w ale. Avan yè w al lakay la lòt bò a, men gwosè moun do w, mwen m vini pou m ba w yon ti, w ale. Kounya la, ou m tande w renmen m, renmen m poukisa? A bon, sa m pa fè a, se renmen m p ap renmen w pou sa, pa vre? Cheri, wè la, nan moman la ou mèt rayi m. Ou sanble yon ti komik. Ou sanble ap jwe la. Ou pa gen bagay nan men w pou dirije m? M vin la pou m pran yon dènye desizyon ansanm avè w. Si w ap chanje, pou nou rete ansanm, si w p ap chanje tou, pou m ka jere vi pa m. Grèt marenn mwen ye. Bon, dat ou mete m chita la ou pa janm vini. Bon, m t ap benyen, bagay pou ba ou pou m te fre, ou konnen m pa ka sòti sal douvan. Fò l te fre. Ebyen, men mwen wi, ou pa janm tande m. Telefòn ou aktive sou mòd resevwa apèl oubyen? Ok. Bon, pou ki rezon m la jodi an? E ou k pral di m, bon m pa konnen. M bezwen konnen èske sa w te di m dènyèman la ou te serye sou li? Trè seryez. Bon, pou m ta pwouve w nan nivo m te seryez, m te seryez a 500 pousan. Tèlman m te seryez. Men m vin santi m pa alèz koz pou mwen m renmen w twòp. M vin santi yon feblès. Bagay sa m pap ba w manti l vrèman toumante m. Sensèman, m poko santi m ka viv sanw. Paske, e kounya m vin chita m ap reflechi m wè tout sa w t ap di m yo gen yon pa de verite ladan yo. Sa vle di e kounya ou pa gangster ankò, kounya la ou se moun serye a k ap pale avè m la. M pa di m pa gangster a non. Ou ka wè m gangster pou abiman m men nan panse m, m pa sa. Daprè mwen, ou gangster ni nan panse w ni nan abiman w. Se pou w di sa. Paske lè m te vin pale avè w la, si w te rale gangster w te mete l akote, ou te rale moun serye a, sa pa t ap rive jodi a. M byen kwè e m byen kwè ou ka padone m pou sa. M padone w. M byen kwè pou. Bon, yon verite. Santiman m diminye pou ou. Lè pou te chanje a pase deja. Men m byen kwè m ka jwenn yon dènye chans nan men w. Yon dènye chans. Dènye chans, dènye chans, dènye chans, dènye chans. Epi tout se fo pwomès. Epi lè m rete nan dènye chans, dènye chans, dènye chans, epi mwen menm vi m ap rete la, vo mye m ale m al jwenn yon moun ki konprann mwen, yon moun ki pa gangster. Lè sa m ap santi m pi alèz. M ap santi m pi byen. Ok. Men m ap di w sa jodi an. M prè pou m pou m vin chanje pou ou. Ah bon? M kwè pou m chanje tout abiman m sa yo. Vizaj mwen. M kwè pou m chanje tout bagay nan kò m pou ou. Paske m p ap ba w manti m vrèman renmen w. Ok, avan tou, m ap remèsye w paske w te panse dèyè do m aprè m te fin pale avè w la. Dezyèm remèsiman, paske w di w anvi chanje. E twazyèm bagay m ap di w, li two ta m p ap ka mete w nan vi m ankò. Paske m jwenn yon, m jwenn yon moun ki, m ap jwenn yon moun k ap sanse konprann mwen, ki p ap menm jan ansanm avè w. M dezole pou ou. Anpil, anpil, anpil. Salut Esther. Esther? Mwen te ba w non sa? Non, pa fòseman se ou ki te ban mwen l. Se paske achitekti man ou tèlman bèl. Wow. Otreman di adasan. Men, se premye fwa m wè ou pase nan lakou a. On dirait ke ou se yon zanj ki vin vizite nou. Ki zanj? Gabriel oubyen? Zanj de la beauté. But, m pa konn non l. E anplis, w abiye nwa e blan menm jan avè m. Ou te, m te gen randevou avè w nan rèv yè swa? Ah bon? Sa yo ka konnen. Bon, antouka, m te wè w vrèman prese, m p ap kenbe w twòp. N ap jis pataje kowòdone epi. M ap rele w. N a rete konekte. Men Esther, ou pa ban m vrè non w nan non. Dashley. Dad. Enchante Dad. Toi aussi Dashley. Dakò, bye bye. Ey, atansyon pou yo pa vòlè w, paske m anvi wè w.